Sa fè. Etan done ke mwen m te gen sa pou m te di w, men malerezman, nèg sa ki vini an, fò nou fè yon mwayen pou nou kidnape misye, ou konprann. Nou gen yon plan jodi a la, nou fò rele nèg yo non. Ki plan n ye la, papa? Ah. Nèg la ou wè k ap ban nou pwoblèm nan baz la, e nou bezwen pran misye men. Men ou konn bagay yo deja papa, sa vle di lè w tou parèt sou mwen m pa ka tou gentan di w m rekonèt nèg la, ou wè sa m di w? Paske mwen se pa touye w pral touye nèg la. N ap pral pran misye kounya monchè, oh. Se travay pa nou. Pou n al bay bòn nouvèl la. Pou n al di yo Jezi pa lwen pou l retounen. Mesye, ban m pran la, pran lari a la. Sèvitè. Oh, mesye m yo, kòman nou ye? Kòman nèg ye la frè? Ak Jezi, nou anfòm wi la. Nou anfòm wi. Monchè, monchè, fò w konnen, Senyè la m al bay. Bondye ban m yon mesaj la, trè enpòtan m al bay. Bondye renmen w. Bondye renmen w frè. Kòman w fè konsa? Monchè, e yo souvan di, lè w zanmi yon moun, Nenpòt sa w tande k ap pale de li, kit se byen ou mal, ou oblije pote l ba li. Monchè, e pote yon nouvèl. Il est vrai que se pawòl Bondye, paske tout moun ki ap preche lapawòl Bondye, se yon fè nòmal. Ou konprann? Monchè, m kwaze avèk patnè sa a, m pa konn si w te konn wè misye. Wi, m konn wè pafwa. Enben, patnè sa a. Li konn pase nan baz la ap preche. Ap preche lòt mesye levanjil, m konn wè. Enben, oke. Pandan w pale de Dye sa a. M kwaze avèk misye pandan m kanpe anwo a, epi misye di m, a, èske w pa rekonèt yon Wilbert? Kounye a m di, men m pa tou di misye m rekonèt ou non, paske w konn bagay yo pyeje m. Kounye a la m pran tan anvan, apre sa m di misye, wi m konn Wilbert. Epi li di m, monchè m gon nouvèl pou Wilbert wi. M di ki nouvèl? Epi li di m, sa, yon seri de nèg ou konn al preche anba, ou konprann, epi nèg yo ap fè konplo, e pa konsa? Bon m kite misye pale avè w pou plis bagay. Ou konnen ou toujou pase nan baz la, nan baz la al preche, ya vre? Nèg yo mennen yon konbinezon la, yo di fòk yo pran. E mwen menm nan baz la, tout sa k ap pase andan baz la, m konnen. M di ke non, sa pa ka pase konsa. Yon sèvitè Bondye, m pa ka aksepte pou yo ta touye w. E si w pot tèt ou ale, mwen menm m ap konplis nan lanmò e m ap konplis nan zak la paske m pa ka trayi nèg yo. Men ou menm, m pa vle pou sa pase nan ou. M vin ba w nouvèl la, pou w pa pase nan baz la, talè konsa. Paske talè konsa la, nèg yo ap sanble m, nou wè w gentan pran bib la, pa pase bò baz la, avèk, lage avèti pa tire kò. Ok mesye, m remèsye nou pou bòn nouvèl sa nou pote pou mwen an. Enben, pa gen pwoblèm non. M prè pou m mouri pou Jezi. Paske Bondye di m, moun ki mouri pou li, enben, l ap ba yo lavi ankò. Mesye, Mèsi pou nouvèl la, m remèsye nou anpil. Kanta preche, m ap kontinye preche levanjil. Si Bondye te sove m, l ap kontinye sove m. Mèsi mesye. Rete ak lapè Bondye. Non, m konprann nou, men fò m al bay levanjil la. Fò m al bay, paske se yon mesaj enpòtan Bondye ban m al bay. Fò m al bay li. Antouka, m te kwaze avèk misye, m vin la mennen lakay ou bòn nouvèl la. Dakò mesye, mèsi anpil. Lapè Bondye avèk nou. Ok frè m, pa gen pwoblèm. Monchè, e, monchè, mwen m kontan sa w fè a tou, ou konprann? Ilè vrè ke w nan baz lan, e, ou pote nouvèl la bay frè a, ilè vrè ke l pa dakò, men, de tout fason, sa se li menm, ou konprann? Bon, m panse Bondye l ap pwoteje l kanmenm, paske si yo toujou di sa kwè, li t ap pwoteje w. Enben, frè m, pa gen pwoblèm non, men, e, m te kontan kwaze w tou, menn. Pa gen pwoblèm non, baz. E, ou pa bay isi, pa bay isi? Non, e, mwen rete. Bon, ou prale? Wi, bò isi m ap fè. Enben, ok, frè. Pòte w byen, menn. Ok, menn. Mèsi, wi, frè. Ok, frè, pa gen pwoblèm. Pou n al preche levanjil la, paske se misyon nou, e se sa le Senyè Jezi te ba nou, avan l monte nan syèl, e pou n ale al preche bòn nouvèl sa, e tout moun ki kwè, yo va gen lavi etènèl, e tout sa yo ki pa kwè, yo va peri. San Jezi. E si w mouri san Jezi, pa gen lavi pou w ankò, paske li di nan pawòl li, anbyen, il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi. Mouche vre wi, mwen mouche ap vin anba la wi. Nèg sa ki ta pou nou devan sou plas la anba a wi. Ah jodi a menn nou gen pou nou met pou nou pran miche atò mesye. Nap met fen nan tout bagay jodi a mesye. Pa bouje mesye. Depi nou wè nou vin la mesye nan pa bouje. Pase miche tout jounen levanjil levanjil nan zòrèy nou fè afè nou paka mache byen. Nap pran miche jodi a. Nap pran miche. Nou pè la mesye kite vini. Nap arete mesye. Nap pran miche mesye. Sa pare pou nou pran. Nap pran. Pran kabann jodi a. Fanmi li ap pede l mesye sa nan moman sa. Fè li ban nou levanjil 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 chaje tèt nou chak jou. Fè zafè nou paka mache byen. Paka mache byen nan lari a. se pa nèg mwen yo, dat m ap preche nèg sa yo levanjil mesye, nèg yo pa janm aksepte, e jodi a, kanmenm fò m al bay nèg yo mesay la, pou Jezi ka transfòme lavi yo, pou Bondye ka chanje lavi yo, menm jan l te chanje lavi m, anbyen, jodi a, mwen pral bay mesye yo levanjil la. Mesye, Bondye beni nou. Lapè Bondye avèk nou. Lapè Bondye avèk nou. Nou la, frè. M santi m kontan pou m ba nou mesay la jodi a ankò yon lòt fwa, mesye. Pou m di nou ke Jezi renmen nou. Jezi renmen nou, li vle sove nou. Nou pa ta renmen aksepte Jezi jodi a? Nou ta renmen fè sa? Nou ta renmen aksepte. Nou pa ta renmen aksepte l? Wi, nou ta renmen sa, wi. Anben, pa gen pwoblèm. Nou ban nou levanjil la wi. Wi, fò m ba nou l paske se. Wè, nou ba w chans lan, ou mèt ale. Mesye, nou pa ka fè m pè, mesye. M gen pou m preche nou, paske se manda sa ke m genyen, se misyon m pou ke m preche nou. E m konnen, menm si sa k ta rive, m prè pou m mouri pou Jezi, paske Jezi te bay lavi l pou mwen, mwen menm prè. Paske, mesye, m gon misyon pou nou, se pou m preche nou, pou m di nou ke Jezi renmen nou, Jezi pa lwen pou l retounen, nou bezwen aksepte Jezi nan vi nou, mesye. Rapid. Pou ale ou pa vle ale. Nou bezwen nan baz la kounya la rapid. Non mesye. Baz sa nou ta vle fè w la nou pa vle fè w li kounya ou mèt ale. Non mesye se Jezi renmen nou. Jezi ap retounen li bezwen Jezi vle sove nou mesye fòk nou fòm preche nou levanjil. Zanmi pam nou baw chans lan nou di w ale wap pèsiste nou toujou. Mesye m pa konn ki chans nap pale m on sèl chans se Jezi ki ka ba nou chans e se a se moman sa menm jodi a se jou sali nou. E sa m tap di w la, li pa pran chans. Li pa pran. Yo, degaje w rapid kounya mwen bezwen w nan baz la bò TV Palmis la kounya rapid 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 map tann ou nan baz la rapidman. Yeah, one love wi la. Wi mesye, aksepte Jezi nan vi nou. Jezi ka ba nou lavi. Aprè Jezi pa gen ankò. Sa n ap fè m la mesye? Sa n ap fè m la mesye? Sa n ap fè m? Sa n ap fè m mesye? Pa pèsiste nou toujou ap pèsiste.